Salut, salut, tout abòne mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm gras Bondye. Depi nou wè vizaj sa, nou deja konn kiyès, se zanmi nou, fanmi nou, Vanou. Jis avan mwen antre nan sijè m vin pale ansanm avèk nou jodi a, m ap mande nou yon ti sèvis trè senp. W ap gade adwat. W ap gade, w ap wè l ekri inscrivez-se oubyen s'abonner. Se telefòn ou an fransè. Si an anglè, l ap ekri subscribe. W ap peze li, w ap peze ti klòch la. W ap wè l ekri personnaliser, l ap ekri tout. W ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Tout fwa depi m poste, y ap voye notifikasyon an ba ou. Bon, jodi a m vin fè yon ti pale ak fanm ayisyèn mwen yo k ap viv nan fwaye, tankou mwen menm. Ki gen pou viv nan fwaye. Oubyen, si ou menaj, ou poko antre nan fwaye, ou poko viv nan kay ak gason, ou poko fè eksperyans lan menm jan ansanm avè m. Videyo sa se pou nou li ye. Medam manfouben m yo. Souple, ouvri zòrèy nou. Paske, ou ka pa gen mwayen, se vre. Men ou ka fè diferans lan ak sa w gen, ou konprann? Ou pral di m kòman? Ebyen, m pral eksplike w. Se pa gwo lajan ou bezwen pou kenbe kò w fre, pou w kenbe vizaj ou toujou fre. Ou pa bezwen gwo kòb pou sa. Mari w, pran egzanp, mari w leve l al travay. Soti byen bonè, l ap antre nan espas sizè, setè aprè midi. Ou kite l vin jwenn ou ak menm rad ou te dòmi an. O o! Jan l te kite w la, konsa l vin retwouve w ankò? Nan, sa pa bèl. Benyen, chanje rad la, pase ti deyodoran anba bwa w. Si w pa gen mwayen pou w achte yon deyodoran flite oubyen pou w achte yon deyodoran boul. Lè m te Ayiti, m te konn achte ti dyal nan 10, 15 goud. Achte yon ti dyal, pase anba bwa w, fè ti kò w santi bon, pou moun nan toujou sousye de ou. Gen pafwa, gon seri de bagay nou pa fè, se nou menm ki voye moun nan ale. Ou konprann? Bagay sa yo konte anpil, anpil, anpil. Majorite gason ayisyen pa renmen fanm ki Cendrillon. Non. Se pa anpil lajan w ap bezwen pou w fè yon seri de bagay, pou w toujou kenbe kò w. Pa di, o, m gentan fin fè 3, m gentan fin fè 4. Oubyen gen moun nan menm yon sèl timoun moun nan fè. Li granmoun pase menm granmè. Granmè ki manman manman l wi. Li gentan granmoun pase l. Si tèlman moun nan lage kò l, moun nan p ap okipe, p ap mete ti frechè. Fè yon timoun, fè 2 timoun, fè 3 timoun menm pa vle di lavi fini. Sa pa vle di lavi fini. Lè w okipe kò w, toutotan w okipe kò w plis, se toutotan w ap kenbe fwaye w an vi. Ou konprann? Se toutotan w ap kenbe fwaye w an vi. Ou pa sipoze fè malpwòp ansanm avèk kò w. Se pa anpil lajan w ap bezwen. Lave rad ou, kilòt ou, etsetera. Epi, pou w pase yon jounen ak yon kilòt, ou pa pè, ou pa krent. Gen fi konsa, sa m ap di a, gen fi konsa. Ou pa pè, ou pa krent, w al monte kabann ou kouche ak menm kilòt la, ak menm rad la. Gen fi konsa wi, mes amours. Menm si w wè moun nan pa di w anyen, gen moun ki p ap di w anyen. Y ap swiv ou, moun nan ap obsève nan kè l. Enhen. Men gen moun tou kategorikman, l ap di w sa. Kategorikman, l ap di w sa. Ebyen, se pou nou fè trè, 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 trè atansyon pou jan de bagay sa yo pa rive nou. Se nan pwòpte a. Mwen mari m toujou di m sa. Se nan pwòpte a, se lè ou kenbe ti kò w pwòp. Se la gason an jwenn tout plezi, tout feeling. Lè ou toujou kenbe ti kò w pwòp. Kenbe anba tete w, ou fin fè yon timoun. Ou kite anba tete w toujou plen kras. Ou toujou santi lèt sou pretèks, mwen, manman pitit m ye, granmoun m ye. Kòman? Fanm ayisyèn mwen yo. M konnen se bèl fanm nou ye. M konnen se fanm pwòp nou ye. Okipe kò nou. Bouch ou. Se pou w toujou byen pran san w, pran tan w pou w byen bwose bouch ou. Yon senp ti chichote ou ka al chichote nan zòrèy mari w la epi bouch ou tèlman gon bon odè, tèlman w okipe bouch ou byen. Epi sa ou gentan tande la dife wi. Fanm ayisyèn mwen yo. Si ou pa fè sa yo m di w la, si ou pa kenbe kò w pwòp, ou voye nèg la ale. Ou voye l ale. Lè sa se pa fanm deyò non k ap pran l nan men w. Se ou menm menm ki bay fanm deyò a mari w. M di w sa byen. Si w vle koute m, koute m. Si w pa vle koute m tou, sa yo m di a, w a di m si yo pa gen reyalite nan yo. Pou medam legliz mwen yo, medam legliz tankou m yo, manm de legliz, madanm marye, manm de legliz yo, tankou wè mwen menm. Se manm de legliz mwen ye mwen menm tou. Medam, nou bay pwoblèm anpil. E majorite nan nou, se nou yo plis atrap mari nou. Ou konn sa k koz? Ebyen se anndan m ye tou m konn, mwen m dekouvri sekrè a. Ou pa ka di m se on madanm marye ou ye ou nan chanm ak mari w epi gran wòb tankou gran wòb sa ki sou mwen la, li rive sou do pye m. Gran wòb kouvri pye. Ou gen bèl cheve natirèl, menm si cheve w pa gen pèmanant, mwen menm m pa met pèmanant. Menm si cheve w pa gen pèmanant, mari w al travay la pral vini, ou penyen ti cheve w nòmalman. Ou pa nan mari w la epi gwo mouchwa mare tèt. Sa sa vle di? Èske plezi a se nan mouchwa nèg la apral jwenn li? Gwo mouchwa mare tèt, jip rive sou do pye, tout zòrèy ou mare. Oh non sè m, rele sou kò w. Nèg sa pral pran plezi deyò paske gen anpil gason ki renmen plezi. Men, ann antann nou. Si gason an pa jwenn plezi lakay li, ou pa ka, lè sa li, w ap wè l ap mache temwanye, ede m priye, mari m, mari m tonbe nan adiltè, bagay. Se ou menm ki voye l, ou menm. Kòman w te aji, kòman w te mete w lè w te lakay la, kòman w te viv. M pa di w mache toutouni, m pa di w mete, men pandan mari w la pou w ba l ti feeling, ou ka mete ti bout pantalon, mete w yon fason pou moun nan wè nan ou pou w toujou kenbe fwaye w an vi. Se pa, Bondye pa pral pini w pou sa, se pa paske se moun legliz ou ye epi pou w lage bay konsa, pou w lage mari w, pou w pran lari a, pou w ay banbile, pou w ay banboche. Reflechi a tout jan de bagay sa yo. Si w fè sa cheri m nan, si w pa bay mari w atansyon, si w pa bay mari w feeling, nèg sa, jan paran ayisyen yo konn di, se nan makout moun lenbe oubyen moun bawon w ap wè nèg la ap pase wi. Ebyen cheri m nan, cheri m yo, mes amours mes chéris. Si nou fè tout sa yo m di nou an, si nou kenbe ti konsiy sa yo, kenbe kò nou pwòp, toujou bwose ti bouch nou, fè ti figi nou fre, pase ti bagay nan kò nou, pou nou kenbe kò nou byen djanm. N ap wè nèg nou gen nan men nou an, se sèl Bondye lè l fè apèl li k ap ka retire l nan men nou. Ebyen se te jis ti konsèy sa yo m te pote pou nou. M fini ak videyo sa la jodi an. M gen pou m tounen ak yon pwochen videyo pou nou ki pale de se pa tout moun k ap ede w priye ki ta renmen wè w delivre. Kontinye abòne ak chanèl la, like, pataje, pran konsèy yo, n ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi cheri m yo.